gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen l deja depi nou tande vwa sa a, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la, nou vin pale w sou yon bèl pwen ki trè enpòtan, ki se yon avyon militè kanadyen k ap fè patwouy sou tèt Ayiti. Se pwen sa nou genyen pou pale sou li jodi an. Men anvan nou antre nan pwen sa, pou nou detaye pwen sa pou ou, pou nou fè ti dyalòg sou pwen sa pou ou, n ap di w, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè fini peze ti klòch notifikasyon an, pou chak videyo nou lage pou ka gon notifikasyon k monte sou telefòn ou dwat. Ba nou yon like, kite yon kòmantè. Di nou kisa w ta renmen ajoute nan travay la e pou ankouraje nou plis pou nou pote bèl videyo pou ou chak jou. Epi n ap pran kout poz, n ap tounen aprè poz la pou nou detaye pwen an pou ou. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche ki pat vire, ki te ret ap tann nou nan kontinite nouvèl la. Jan nou te gentan diw li nan kòmansman videyo a, nou te diw jodi a nou vin pale w sou pwen yon avyon militè kanadyen ka fè patwouy sou tèt peyi Dayiti. Gen anpil moun kap poze tèt yo kesyon, ki bi ki fè avyon sa a ap fè patwouy sou tèt peyi Dayiti? Nou vini la jodi a pou nou esplike w egzakteman, aprè rechèch nou fè, pou nou ka vin ba w detay ki fè avyon sa a fè patwouy sou tèt peyi Dayiti. Anbyen mezanmi, avyon sa ou wè k ap fè patwouy sou tèt peyi Dayiti a, se yon avyon militè kanadyen ki vini la an èd pou wè kijan yo ka mete yon fen a dosye banditis nan peyi Dayiti mezanmi. Nou konnen kijan bandi yo ap fè la pluie et le beau temps nan peyi Dayiti tou dènyeman la e nan Latibonit apeprè 6 polisye pèdi lavi yo. Se vrèman tris mezanmi e nap gade zòn laplèn kote ke Vitelòm baz Vitelòm ansanm avèk 400 mawozo fè prèske laplèn enpratikab. Se vrèman tris gen anpil moun ki kite lakay yo ki antre Repiblik Dominikèn se akoz de ensekirite e lè yo rive an Repiblik Dominikèn se pa viv y al viv byen, imigrasyon ap ba yo pwoblèm, polis ap fè yo abi, men yo oblije rete la, yo pa ka al lakay yo akoz de ensekirite. Si reyèlman vre mezanmi jan ke yo fè Kanada fè konnen ke avyon sa se yon avyon ki ka reziste nan dlo, se yon avyon ki ka ba nou yon souf mezanmi. Se yon avyon ki ka pote yon delivrans pou nou pèp ayisyen, pou nou jwenn yon ti souf pou peyi a ka fonksyone kanmenm yon fason. M pral fè nou tande yon ti odyo e n ap pran ti imaj paske nou konnen deja pa bò isit lan nou toujou fè yon fason pou nou jwenn yon ti imaj pou nou fè w viv sitiyasyon an e pou nou pote yon ti son pou ou pou w ka wè kòman sa ye. Ok mezanmi ann nou tande ansanm avè m. Ki nan peyi an la medam mesye ki ap patwouye nan moman nap pale la ki ap fè siveyans afen de pou pa di yap prepare yo la okazou pou yo te kapab kontrekare mesye gang yo paske nou rive nan yon faz se si e sèten ebyen peyi Kanada nou konnen gen anpil bagay ki tap di la medam mesye ebyen pou kounya la ebyen jan nap gade sa avyon militè sa ki ap patwouye peyi an afen ke lè yo pral mennen operasyon pou yo kapab idantifye egzakteman Kote mesye gang yo ye, nan ki zòn ke yo kache la medam mesye, se kanmenm serye, evidaman nou pral baw plis detay paske enfo sa li apèn. Ok mezanmi m kwè nou tande kanmenm nou jwenn yon ti son e nou ba nou yon ti imaj nou wè kòman ke avyon an ap fè patwouy sou tèt peyi Dayiti. E an nou kontinye priye paske m konnen yon jou kanmenm peyi a gen pou l jwenn yon souf. Bondye gen pou l di yon mo kanmenm pou peyi Dayiti, nou gen pou nou jwenn lapè nan peyi a, pou moun ka rantre nan peyi a alèz. Paske se sa nou tout ta swete, sitou nou menm ki deyò yo, nou ta renmen lè nou rantre nan peyi a, pou nou fonksyone nòmal, pou nou viv nòmal. Se sa nou swete. Mèsi ansanm avèk nou tout ki te ret branche, ki gade videyo a jiska lafen, sa fè m plezi. M ap mande ou menm tou ki fin gad videyo a, pou ankouraje nou a travay la, pataje videyo a, fè yon lòt zanmi wè l, Konsa, sa ap ankouraje nou plis e fanmi an ap grandi plis de jou an jou. Ok, se la n ap mete yon fen nan videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn.